Se pa bagay avèk gason. E sa gen la? Sa gen kouzen? Oh, sa gen la? Kon ou t al repoze ou, oh, kò w ap fè mal. Anpil kou m ap fè mal, mwen m gentan leve. M leve, m tande m t ap pale a matant mwen, nou pa di l yo bat mwen pou yo voye yon ti kòb mwen? Wi, li di l ap voye yon ti kòb, wi, m di l sa. Li di l ap voye yon ti kòb pou nou, wi. L ap voye yon ti kòb pou nou? Paske l di l gon kòb. Anben, kilè l ap voye? Fò l ta voye ti kòb la, paske nan semèn nan, nan semèn nan. Nou deja pa gen yon goud la, nan semèn nan. Men apre sa, li di konsa l gon kòb pou l jwenn, pou l voye yon kòb, pou l voye achte yon kay Ayiti. Li gon kòb pou l jwenn pou l voye achte yon kay Ayiti? Wi. Kèt! Ban m al gade sa k gen. Men kilè l ap jwenn kòb sa? Li pa di nou kilè l ap jwenn li? Li pa di nou kilè l ap jwenn kòb la? Li di l gen pou jwenn, l ap voye kòb la ba nou nan semèn nan. Kòb li gen pou l jwenn nan pou nou achte kay la Ayiti. Kèt! Bon, ou konnen depi matant mwen gen kay, se mwen ki gen kay. La, e pou n di m depi l jwenn kay la pou 1, depi l jwenn kòb la pou 1, di m sa pou 2. Kilè l jwenn kay la? Ou konn kòman l fè djòlè, ou konn sa m di w la? Pandan se tan sa, n ap plede pale, lakay la pa gon goud. E nou vle, e nou vle, e nou vle. M pa prete. M al deyò a la. E nou vle ret san kòb. M al deyò, m al, m al, m al, m al. Gade pil chenn lò sou ou, pil chenn lò sou sa, nou pa plane bagay sa, nou fon de twa gode. M ap vini. M al rete la. Ban m bon klak. Mwen menm tou sòti, m al fon bagay m manje. Kèt mesye! Matant mwen gen yon kòb pou l jwenn, l ap voye achte yon kay Ayiti. Kèt! Yo tande kòb sa e pa yon ti kòb piti li ye. Kèt! Men kijan pou m fè pou m ka pran kòb sa? Kèt! Kisa m ta fè la? Kèt, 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 kèt. Non, men sa m ap fè. M pral kot nèg baz yo. M pral kot nèg yo pou nou jwenn yon solisyon, pou nou konn kòman pou nou fè pou nou pran kòb sa. Nou p ap ka kite sa pase non. Depi w tande kòb sa, se yon ti kòb li ye, kòb pou yo achte yon kay pa ti kòb. M pral kot nèg yo. Pou yo kote yo fò n jwenn yon solisyon pou n jere kòb sa kanmenm. Gen vre m pa renmen gen moun. M vin a depi talè a la m pa wè yon grenn nèg baz. So m pa konn si nèg yo genlè al bay kèk kote vann nan. M pa konn anyen. Menm jan w m pa wè a, jan w di w pa wè a konsa m pa wè. Men sa w panse bon m ba nèg yo bri menn paske nèg yo pa ka kraze baz konsa menn bon m rele nèg yo menn. Bay bri bri. Mwen santi m baz la, lè baz la pa gen nèg la, m pa wè nèg. Mesye, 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 e sa k pase? Mwen m ap rele la, m ap rele la. Sa gen atis? Sa gen menm frè. E pa nèg papa, e pa nèg. Kot lòt nèg yo? Nèg yo m pa wè nèg yo. Bon m rele, m rele patnè a menm. Kot Josye, Freddy X, Black Willy, kot Black Willy? A nèg yo bay pwoblèm nan baz la monchè. Mesye, ban m di nou mesye, yon nouvèl cho m vini la pou m esplike nou, monchè bagay malè nèt. Sa k pase menm? Baz, m gon matant mwen k ap viv Ozetazini. Ou konprann? Manzè gon kay l ap voye achte. Tande, m jwenn kouzin mwen ansanm ak kouzen m nan. Avè yo di m konsa matant yo, manman yo gon kòb pou yo jwenn, y ap voye achte yon kay Ayiti mesye. Lè yo tande kòb, se pa ti kòb li ye, kòb pou yo achte yon kay baz. Baz, m pa konn konbyen kòb non. Kay la tou, m gen dwa yon mazi kay tou. Monchè, m kòb kay mwen, sa w di la baz? Ayiti bon kay. Gen non an l pote tou wi. Monchè, matant mwen ti li ti ti p ap achte ti bagay monchè, bèl kòb. Kounye a m vin jwenn nou la monchè, sa domine m anpil kòb. Kòman w panse kòb la ka ye konsa dabò? M pako konn konbyen. M pral mennen yo pou m ka konn konbyen kòb baz. Fò ta mennen envestigasyon pou konn konbyen kòb la ye. Baz, e sa k fè m bezwen, m wè sa ban m pwoblèm. M bezwen yon solisyon, m pa konn kòman m ta fè pou m pran kòb sa la. E sa k fè m vin jwenn nou la pou m pran kòb la mesye, pou n separe l. E sa k fè m vin jwenn nou la pou m jwenn yon solisyon, kòman m ka fè pou m jwenn kòb la, paske w konn kòb la p ap pase pa isi. Ou di pou n separe l wi? Egzakteman monchè, bon e kòb. Enben ok, men m gen yon ide. Ki ide w gen baz? Ide m genyen an, ou konnen yo de a, pa vre? Ya. M t ap met cho nou kidnape swa ti dam nan osinon patnè a. Sa vle di imedyatman nou kidnape yo, konn sa m di w la? Sa vle di kounye a m t ap rele yo, m t ap mande yo kòb la, e di kounye a pa gen afè kay ankò. Èske w panse matant misye a pral kwè nan bagay sa tou menn? Oh, li pa kite timoun yo mouri, li pa kite timoun yo mouri pou yon monnen menn. E pa li k fè lajan an? Baz, ou fin pale. Ou ta gen pitit ou yo kidnape l ou menm, sa w ap fè? Non, sa yon lòt bagay, men pa kont timoun nan p ap viv la, mèt la gen dwa pa kwè ladan l. Non, monchè. Atis pa m, wè matant mwen, li sansib pou mesye dam yo. Depi medam yo, kwak! Li prè. Wè, jan w di la. Men sa w panse n ap frape? N ap frape, mwen, solisyon. Kounye a mwen, ok, kounye a mwen menm, depi yo jwenn kòb la, m met cho, m ap annik just ap, l ap mande kilè y ap jwenn li. Depi matant la jwenn kòb la. N ap kidnape ti dam nan, paske l ka pa kwè nan blòdè a. Ti dam nan wè sa m Pa gen danje, wè, depi matant mwen jwenn kòb la, m ap just fè nou konnen kòb la tonbe, epi n ap tou kidnape, n ap kidnape manzè, n ap kidnape. Epi kòb la tonbe pou n kidnape. Epi n fin pale, baz. Ap ba nou bri, nenpòt sa gen, ap ba nou bri. Sa w panse, n ap met lòt nèg yo sou kou oubyen n ap fè l antre nou? Bon, depi nou wè nèg yo, nou konnen patnè nou, n ap toujou, n ap toujou jere. Men n ap plis, nou mèt game nan, mesye, jan m di la, ap ba nou bri. Ou konte sou nou. Ya, man. Yo, ya. Ya, sa k pase? Ban m bon bagay. Wè motherfucker sa k vin la? Ay nèg vòlè pase l. Sa men, n ap frape byen rapid menn. Yo, nou fè plizyè bras avè misye deja. Moun sa yo souse l ap souse lòt bò a. Sa di depi misye gentan di nou, ay di kòb sa pral tonbe a si o si, n ap fè kòb la. Ay di le ou la fason. Sa di, an n al pwograme pou n frape menm. Yeah, sa di le ou la fason menm toujou mete w prè, sa di bras sa menm avè w k ap fè l. Lòt nèg yo m ka jere nèg. Ka sou kote men an ale menm. Nou p ap neglije, n ap frape menm. Paske jan bagay la ye a la, nou oblije frape. Ouf. Seyè, yon jounen. Alo. Kijan w ye la manmi? M pa tande w menm non madanm, kijan w ap bouje nan peyi a menm? Kòm m konnen lòt bò a fè anpil fredi aktyèlman la. Wi, finalman, an voye kòb la? Ah enben ok, pa gen pwoblèm. Sou non kiyès ou voye l? Sou non Neyou? Ah enben ok manmi cheri, m pral rele l mwen, pa gen pwoblèm. Ya. Bon, byen pase. Bon, kot Neyou a? Neyou! Sista! Wi oo! Sa k genyen, sa k genyen la? Bon, nou di l voye kòb la, e sou non m voye l wi. An l voye kòb la? Wi. Hey! Mèsi. Jan nou te kraze la a? Bon, men pa rans non. Nan men mwen m pa pou, depi ou di l voye l, li gentan voye tout bagay. Wi, li di m li voye kòb la, l voye l sou non m. Ou fè sou non l voye l la ka voye l sou non. Oh, kòman e mwen k fini? Sa w ap di la a? E mwen k fini. Ebyen sa n ap fè? Nou pral chèche kòb la. M pral chèche kòb la, lè m vini epi m ap kontinye pale ansanm avèk ou. Ebyen m ap tann ou. Arete. Pandan nan lari a. Antouka, m pa fè w konfyans w al dèyè kòb sa pou mwen. Oh oh! Pale anpil twòp. Ok sista. Bon. Distrè m sou Facebook la la. M ap vini wi, m al dèyè kòb la tande m ap vini. Antre, antre. Kot freo, freo vini, vini, vini. Freo. Yeah, sister. Ah, vini. La menm vire la pou ta dòmi. Wi, ou konnen m ka pran kòb la. M pa ka ba w kontwole non la, se sa kòb sa. La la rete paske ou konn kòb la, ou konn kòb sa se pou manman voye l 1000 dola li. Non, kòb pou m al fè makèt, pou m soti m al achte bagay. Oh oh, pale w ap pale la. Anben ok, pa gen pwoblèm, banm kòb. Ebyen finalman sa n ap fè? Non, a kòb sa ou konn konnen se kòb pou m al fè makèt pou m achte konfizyon met anndan. Ou konnen mwen m pa ka rete san grangou, de lòt jou m ap soufri, n ap soufri la, n ap plenyen grangou epi. Ya, kòb ou kenbe nan men w. Wi, oh! Kon jòj! 1000 dola ye la, m pral chanje l la. Al chanje l, ban m ti rès pa m pase m. M ap ba w ti bagay pou mete tèt kòm se ye je m pa konnen w pa gen. Ban m pi fò. Kòman pou m ba w pi fò a? M pral brase lari a tou. Oh oh, tèlè w malad. Fò m fè ti kanm tande. Ah ah, an avè kòb la, m p ap ba w menm. Wè, ou te p ap di m sa, m p ap ba w menm. Wè m pral chèche kòb la la, m pral nan mache. Oh! Non, kouzen te gentan konnen afè kòb la, men fò m di kòb la vini kanmenm. Fò m di kòb la, fò m di manman m voye kòb la. M ap di sa. M ale m ale la, m pral chèche rad sou mwen pou m pral nan makèt la. chou la paske m pral nan makèt la la. Pral nan makèt la? Wi, m pral nan makèt la, talè m te di m ta pral chouche, m fè yon ti repoze, m ap fè yon ti tan toujou. Paske m twò bon, M gon rechèch m ap fè la sista. Ou fè rechèch, fè rechèch ou non. Ou wè m mete biwo a deyò kounya. Bon, m wè sa wi. Oh la la la, a sa la, w pap fè travay anndan la menm. Zanmi kote kouzen depi maten kouzen soti wi. Depi maten m soti ala nèg mache. L al frite. Li mache, li mache, li mache mezanmi. Meni! E tan l mache ti gason sa. Santi kè nou kontan la. Wap konn jòj, wap konn jòj gen bagay. Jou anndan la, konnen m gen biwo kounya la, biwo transfè m pral gen. Ou pa pran anyen, ou pa pran anyen anndan. Ou menm jan avè w li paske ou menm sèl mache w pran. Chita non, chita non. Ak pase mwen wè kè nou kontan sa. Wap konn jòj, manmi, manmi voye kòb la. Yo voye kòb la? Ah nou sove. Sa k pase men, bon, kilè nou pral pran l la? Nou tou al pran l? Men yo gentan al chache l lontan. Men yo gentan al pran l? Ou gentan al pran l? Epi ou pa menm tann mwen pou di m sa mwen pral pran kòb la? Ou mache twòp. M ap pale w m di w pa mache, m ap pale w Men nou ta tann mwen vini, nou ta di m sa avan nou gentan al pran kòb la? Oh ben sa limit, wi. Konn jòj, n ap pran, n al pran kòb la. M ale, si w te la w t ap byen akonpanye m, m al pran kòb la la. Ah bon, mwen m panse si menm si nou te jwenn kòb la nou ta tann mwen vini, nou ta di m sa anvan n al pran kòb la. Wap pran kòb la pa t anpil tou non. Li anpil? Konbyen kòb li ye konsa? 1000 dola. 1000 dola w di li pa anpil? Oh oh kouzen, sa w ap di la? Li anpil la? Li anpil la, ti kòb pou n fè ti pwovizyon anndan, wè l ap byen itil nou, n ap achte ti ketchup pou. Ebyen, m anndan nenpòt bagay n a fè m konnen. Ok kouzen. M la nan biwo a la. Ya. Gad tan l mache ti gason sa, l mache anpil wi. M pa konn sa pou m fè. Kè m kontan. Fò bat pral aprann e jan w di bagay sekretè. Ah, mwen m pa ale la pou pale anpil twòp nou sou men la fò m ale pou m ale makèt la pase m gentan bay kouzen nouvèl la m t ap fè lè l gentan lè. Kòb la sou ou pa gen plas. Bon. La m sou la m nan biwo m nan. Mesye, m pako janm sezi konsa non. Pou matant mwen voye tout kòb sa. Pou yo pa menm tann mwen vini, yo gentan al pran kòb la. Men, makak yo fè m pèdi 1000 dola a wi. Kèt. M pral jwenn nèg yo pou m di yo nou rate 1000 dola a. Nou rate l. Nou pèdi kòb la. Kay, m pèdi kòb la, m pral di nèg yo sa kanmenm. Kouz? Kouz? Oh! Oh, sa w genyen? Ou t ap dòmi la? Oh, kouzen. Dòmi. Konsa menm. Sa w genyen? Fò m sote la nan dòmi an la, fò m sote. Fò ou sote kouz? Fatige, m fatige. Sa w genyen? Ah, m pa gen anyen non. E, m just vini, m wè pòt la fèmen, m pa tande moun just rele w. Ah, m t ap dòmi, ou konnen m fatige kouzen. Kot kouzen? Li pa la non, li pati soti la wi. Men li pa ale lwen non. Ah, ok. Ban m di w non. E, ou pako janm konn kilè matant m ap jwenn kòb la egzakteman? Kòb pou l voye achte kay la? Li poko di m non, li poko di m. Depi nenpòt sa l di m nan m ap fè w konnen. Ou konnen m pa janm kache w anyen kouzen. Ay, mwen pa konn si ni se jodi, ni se demen. Kouz m ap ba w manti, m pa ka tann, kè m cho! M pa ka tann kilè pou matant mwen gen kay sa. Kouzen, w ap pale ou menm kè w cho? Hee, e mwen m pi mal. Manman m pa lwen, li pa lwen la non, li pa lwen pou l jwenn kòb la l ap jwenn nan. M ta kontan, m ta kontan pou l jwenn kòb sa. Paske kay la, m te sipoze gentan gen kay la deja pou m fè dyòlè. Li pa lwen. M ap priye Bondye pou moun nan fè l jwenn kòb la. M ta kontan, kontan anpil. M pa konn kilè pou matant mwen gen kay sa pou m ap ouvè kò m pou. Ah, m pa ka tann. Kè m cho, ou konn sa m di w la? Se yon fanmi nou ye. Ah. Hey. Wè, kounya l parèt. Ah, kounya l t ap mande pou ou la. Kounya l parèt. Pa gen menm. Dal plan dèyè n jan w ye. Kounya l parèt. Se la ri a n ap diskite la konsa. Ah, bon, de afè de kay matant mwen gen pou l voye achte a, e li n ap diskite la, e baz. L ap mande kilè manmi m ap voye kòb la. Ap voye kòb la, paske konnen moun nan poko janm fè moun jwenn li. Ah, men ni. Men pale de sa, men manman m rele. Li rele w? Li ka. Alo, manmi. Kòman w ye? Ti mesye anfòm wi, yo anfòm. Yo ba yo la, tout nèt la. Nou t ap bay blag nou ansanm lan. Wi, m te jwenn li, m te jwenn kòb la, manmi. Mèsi anpil, mèsi anpil. M t ap soufri anpil. Enhen. Ou jwenn kòb la? Ou jwenn kòb la? Oh, m byen kontan manmi. Nou sove. Epa nou sove wap konn djòl. Kòb sa e pa kòb manje li ye. Anben, ok. Kòb pou kay. Salye matant mwen, mwen di m voye salye l. Ah ok. Manmi. Kouzen, kouzen voye salye w. Anben, pa gen pwoblèm non manmi. Di manmi ma ekri l pita. Ok. Son di l ap ekri w pita. Ah ok, ok. Ou nan travay la se nouvèl la ou te bezwen ban mwen, ke ou jwenn kòb la. Anben ok manmi, pa gen pwoblèm. Kontinye travay. N ap pale pita. Dakò. Mèsi Bondye. Kouz, ou rapèl nou t ap pale de sa? E nòmal. Bon, nou kontan la a kounye a, nou sove. Nou sove. Nou sove. M pa la, m ap vini. M ap vini, m ap vini. Ou pral ale? M pral tcheke yon bagay. Ou ale rapid wi la. Non, m pral tcheke la. Bon, kounye a kè m kontan, kounye a kè m poze la. Ah ok. Tout bagay ap rezoud. Pa gen pwoblèm. M sezi wi, mwen gentan ale. Ou gentan fini, ou gentan fini sou òdinatè te ye a, mwen m dòmi, m t ap dòmi al fin fatige m. Bon, m al wè sa m a fè, mwen sa m a bay deyò la. Enben ale nou soti non. E li te moleste m la, m ap kontinye dòmi, dòmi. Mesye, ban m di nou, se la l toujou pase. E manzè di m li pral nan makèt la, li pral achte. Sa k fè m gentan soti anvan l, m vin prepare m la, dekwa pou n ret tann li la. E la l toujou pase, depi l pase la, n ap just pran l, nou boure l nan machin nan, n al fèmen l pou l bay kòb. Sa vle di, e jan m di w la papa, pa gen kou ate non mèt la. Sa vle di, n ap nèk pran manje, bay voye anba machin nan, anndan machin nan la baz. Sa vle di lajan la si ou si fò n fè l baz. Wi alèz monchè alèz fò n fè kòb la, ou wè sa m di w la. Sa w di rasta, fò w fè kòb la ou bay. Alèz deja, bay sa m vin la mwen. Tou senpleman mesye, ou konnen kouzin mwen, m p ap toke l. Pa manyen anyen, kòb la nou bezwen, depi l fin bay kòb la n ap lage sou a. Non monchè, si l pa fè rebèl monchè, si l fè rebèl, fò n oblije tape li ti jèn. Non si l ta fè rebèl, petèt yon tap fò ba li, men si l pran l dousman alèz. Fòk gen presyon pou kòb la fèt. Wi fòk gen presyon, bay gwo presyon, men pa tape l. M pa fè vye dil non papa, m pa fè fo fim, e bon fim m fè wi papa. Si es men jan l vle ale wi la fason l prale. Men se kouzin mwen li ye, e pa sou kouzin mwen pou m fè fim nan non. Monchè, depi w gentan antre nan baz la la pa gen kouzin. Non, kòb la m bezwen fè l, ou konnen m bezwen kòb, men la e kouzin. Nou pap tiye l. Men ok, ok, poze mesye, gen pou l pase la, ann tann, ann tann, ann poze. Men ok bro. Ya. E mesye, men ni. Men ni, men li. Sige l, nou pral pran l pi devan. E li menm.